Ayiti jistis, Ayiti ensekirite, Ayiti kowonaviris. Medam, mesye, Martine Moïse jodi a gen yon deblozay ki pete nan dcpj, aprè dcpj te fin mande pou tande Martine Moïse kòmkwa li ta va enplike nan lanmò Mèt Dorval, ebyen Jovenel refize pou Martine Moïse parèt devan lajistis ayisyèn pou yo kapab poze l kesyon sou kesyon Mèt Dorval la. Alò, polisye yo e lòt moun pete tenten andedan jodi a, fòk mwen di w bagay la yon ti jan konplike, se pou la premyè fwa nan yon peyi pou madanm yon prezidan pa gen dwa parèt devan lajistis tandike lalwa di nul au-dessus de la loi, pèsòn moun pa au-dessus de la loi, alò pou Jovenel Moïse anpeche yo rele madanm ni pou al poze l kesyon sou dosye Mèt Dorval la. Ebyen medam mesye, se konsa sa ye, nou konnen jij ki sou dosye an, li ap sibi anpil menas de mò paske jij sa li menm, li yo menase li pou yo tiye li dèske li mande pou tande madam Jovenel Moïse ki se Martine Moïse nan dosye sila. Fòk mwen diw bagay la vrèman konplike nan moman kote nap pale la, ebyen nou pa konnen e ki kote jistis sa ye, ebyen kòm jistis nou an se yon jistis ki ajenou, ebyen jodi a nou jwenn yon Martine Moïse ki au-dessus de la loi, ebyen bagay sa vrèman difisil, mwen te ka di se yon wont pou peyi a pou madanm prezidan pa vle parèt devan lajistis ayisyèn nan. Medam, mesye, nou toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen nou konnen jodi an, e bandi yo toujou ap fè lalwa nan kapital ayisyèn nan, lapolis avèk lame Dayiti rantre nan Dèlma 4, yo pete bal, yo kraze kay, yo boule machin, fòk mwen diw anpil deblozay pete nan moman kote nap pale la, bagay la vrèman difisil, ebyen se sèl Bondye ki ka di yon mo pou peyi sa, nou wè kòman bagay yo ye, se bandi ki fè lalwa. Ebyen, nan Beladè jodi a, yo arete 2 bandi 400 mawozo, ebyen 2 bandi sa yo, lapopilasyon an fin kenbe yo, kote nèg sa yo t ap fè wout pou Repiblik Dominikèn, ebyen, e popilasyon an mete lapat sou yo nan moman kote n ap pale la. Bandi sa yo, yo twouve yo nan gadavi nan vil Beladè, ebyen moun nan Plato Santral yo menm yo pa nan rans, yo di depi se bandi, y ap kenbe bandi mennen bay lapolis, ebyen bò kote pa nou, nou di bravo pou ekip sa, pou popilasyon sa ki mete men sou 2 bandi 400 mawozo. Medam mesye pa bliye ou sou chanèl pa w la, Lakay News, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl nou an. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan pou kapab jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se ay, ki se Lakay News. Medam, mesye, nou toujou nan peyi Dayiti, ebyen nou konnen kowonaviris lan. Kisa l ap fè nan peyi Dayiti? Genyen jij kou de kasasyon an ki se René Sylvestre, ebyen li menm li twouve l nan peyi etranje kote l ap resevwa swen nan kesyon kowonaviris lan. Ebyen genyen èks prezidan Repiblik Dayiti an ki se Jean Bertrand Aristide, ebyen ki twouve l nan peyi Kiba, l ap resevwa swen paske li te tèste pozitif. Ebyen 2 pèsonalite sa yo, 2 sitwayen ayisyen sa yo, yo te tèste pozitif, ebyen nan moman la yo chak nan yon peyi diferan pou resevwa swen nan kesyon kowonaviris la. Ebyen nou konnen nan moman la Ayiti ap prepare li pou vaksinasyon an. Nou konnen gen anpil moun ki di yo pap pran vaksen an, tan yo pran vaksen an yo pito mouri, yo ap fè ti bagay natirèl yo, ti te natirèl yo, ti te asowousi yo, ti lalwa yo, ti te amwaz yo pou yo kapab siviv anba kowonaviris lan, ebyen yo sèmante 77 fwa, 7 fwa yo di yo pap pran vaksen kowonaviris lan, ebyen nou konnen genyen anpil lòt sitwayen nan lòt peyi ki pa vle patisipe nan sa k rele vaksen an, nou konnen e vaksen sa ki dega li fè, gen moun ki mouri, gen moun li fè e bouch yo kwochi, bouch yo kwochi, gen moun li fè efè e sou yo, ebyen moun yo pa vle. pote tèt yo ale pou yo al resevwa vaksen kowonaviris lan. Nou konnen se konsa sa ye nan peyi Dayiti nan moman kote n ap pale la. Nou toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen Ary Bretou ki se asasen ki te asasine 2 jèn dansè yo, yo te jwenn kadav yo nan simtyè Taba a, ebyen misye li menm pandan li te nan prizon an, li fè yon kriz tansyon oubyen yon stròk, ebyen misye li menm li mouri, li mouri, misye pèdi lavi l, ebyen pou koulye la, misye twouve li nan yon mòg andedan kapital ayisyèn nan, Ary Bretou, li fè babay pou peyi san chapo, paske nou konnen kòman sa te pase, sa te choke anpil moun nan peyi Dayiti aprè yo te resevwa nouvèl se mesye sa ki te asasinen 2 jèn dansè yo ki se Sebastien avèk Sisi. Nou toujou nan peyi Dayiti, ebyen medam mesye nou konnen bandi yo se yo ki fè lalwa nan peyi a, nou konnen Jimmy Cherizier alyas Babekyou, lapolis ap chèche li kou chen fou nan peyi a, lame Dayiti mete ansanm avèk polis la pou yo kapab arete Babekyou, ebyen Babekyou trè trè difisil pou twouve, konsa tou gen moun ki di Babekyou li ansanm avèk chèf li nan machin blende, nan machin ofisyèl l ap vire, li pa pè anyen, nou konnen kòman peyi Dayiti ye, kòman bagay yo ye, ebyen Babekyou li menm sa pa fè l ni cho ni frèt, ebyen Babekyou ap fonksyone lib e libè andedan kapital ayisyèn nan. Bò kote pa Youri Latortue ki se prezidan AAA a, li fè konnen e pou yo pa bliye fanmi polisye ki te tonbe andedan Vilaj de Dye nan mwa mas pase a, ebyen li di si fanmi yo vle fè komès, fèm Latortue ap ba yo ap fasilite yo 50 pousan pou yo kapab fè komès pandan 1 an, ebyen se sa Youri Latortue li menm li fè konnen, li di nenpòt madanm oubyen nenpòt fanmi polisye ki viktim ki bezwen fè komès ebyen y ap sipòte li a 50 pousan nan fèm Latortue. Pa egzanp, nou konnen fèm Latortue, li fè ze, li fè poul, ebyen si ou bezwen fè komès sa yo, fèm Latortue li menm li la pou l sipòte w, si toutfwa l ap sipòte w pandan 1 an, ebyen se sa Youri Latortue li menm li fè konnen, li mande leta a pa bliye fanmi yo paske li menm se yon ansyen militè, se yon ansyen komisè polis, li konnen sa sa vle di lè yon polisye tonbe. Li mande pou leta ayisyen ay leve kadav yo nan Vilaj de Dye pou remèt fanmi yo, paske fanmi yo ap soufri anpil, e paske bagay sa son bagay li menm antanke sitwayen li pa ka dijere, se sa Youri Latortue li menm li fè konnen. Medam, mesye, pa bliye ou sou chanèl pa w la, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl la ki se Lakay News, li la pou pote bon jan nouvèl pou ou, e de bout an bout, tout sa k ap pase nan peyi Dayiti ak lòt bò dlo. Nou konnen e Koup Amerika li menm l ap kontinye nan peyi Brezil, ebyen Koup Dewòp la menm l ap kontinye, Koup Dewòp la rive nan uityèm de final. Medam, mesye, nou di mèsi.